Quien sana, quien sana, quien libera. Mèsi, Bondye beni, mèt chita. Mèt chita, m pa pran anpil tan. Men sèlman maten an, m vle salye nou de la part de Jésus. Amen. Salye nou de la part de. Kòman nou vle bay Jezi sa yon pla men? Maten an, m pa vle pale de li menm. Amen. Amen. M vle pale de li menm, kiyès li ye, kote l fèt, kilè l mouri, poukisa l mouri, kòman l fè mouri. Gen anpil moun ki di, m renmen Jezi, m pa konn poukisa yo renmen Jezi. M adore Jezi, m pa konn poukisa. Maten an, m vle di w Jezi, se li menm, li menm menm. Amen. A, tande sa m di w la. Jezi, se li menm, li menm menm. Waw! Se li k te la ane pase a, se li k la ane sa, e se li k ap la ane k ap vini. Li enchanjab, pastè. Paske ou ta fè yon vwayaje, ou ta fè yon deplase, se menm Jezi a, papa. Lè m te Ayiti, e menm Jezi a. Se ou konn kijan defòme. Ou dakò avèm levanjil la maten an? Se ou konn kijan mache sou kote. Menm Jezi a papa. Menm Jezi Eli a, se menm Jezi Elize a tou. Avè Bondye avèw. Donk maten m vle pale w de Jezi sa. M pap pran anpil tan, men gon istwa m te pote, se te istwa Eli ak Elize. Men avan m pran istwa sa, avan m ale byen vit, m ta vle w gade moun bò kote w la, di l pou mwen pawòl sa. Kite je w sou Bondye, w ap wè kote Bondye pral avè w. Kite je w sou Bondye, w ap wè kote Bondye pral avè w. Kounye a, pran m di m sa, pran lòt moun mwen, pran lòt moun mwen, pran mwen menm. Anvan chak moun pran moun. Kite je w sou Bondye, w ap wè kote Bondye pral avè w. Pran lòt moun nan, pran lòt moun nan. Kite je, anvan nou chita, anvan nou chita legliz. Leve nou, leve, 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 pran lòt moun nan. Anvan m di nou leve, nou chita. Leve, leve, m di nou, leve, leve. Medam yo leve, paske gen moun tape nou an. Nou gen lè leve, leve, medam, leve. Leve, leve, pran lòt moun. Doub la, doub la Bondye, doub la Bondye, W ap wè kote Bondye pral avè w. Kite je w sou Bondye, w ap wè kote Bondye pral avè w. Kite je w sou Bondye, w ap wè kote Bondye pral avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Se tèm mesaj mwen, m pa pran anpil tan paske fò n ale. M vle pale w de, ouvri Bib ou avèk mwen, se nan liv 2 Wa 2. 2 Wa 2. Vèsè 1 jisko nevyèm vèsè. 2 Wa 2, byen, pran byen vit avèk mwen. 2 Wa 2. Tit la di m Eli moute nan syèl. Lapè Bondye avè w. 2 Wa 2. M bezwen moun li kreyòl la ap li vèsè 1 a 2 pou mwen. M ap bezwen lòt moun li 2 a 3. E m ap bezwen lòt moun li 3 a 4. Epi m ap li dènye pa m nan. Kiyès k ap li 1 a 2 a pou mwen? Mèt, mèt, nèg la mèt chita. Se yon grenn m ap bezwen li l pou mwen. 1 a 2. M ap bezwen moun tousuit nou fin pran 1 a 2 pou nou pran 2 a 3. Lè sa a te rive pou Senyè a te fè Eli monte nan syèl nan yon Toubouyon. Nan yon toubouyon, Eli ak Elize pati ansanm, yo kite lavil Jilgal. Eli di Elize konsa, Ou mèt rete isit la, tande, paske Senyè a ban m lòd pou m al Betèl. Men Eli reponn li, Mwen pran ou menm ansanm ak Senyè a ki vivan an pou temwen, mwen p ap kite ou ale poukont ou. Se konsa, yo pati ansanm pou lavil Betèl. Amèn. Nou mèt kanpe la. Kite je w fikse sou Bondye. Amèn wi. Amèn. Amèn wi. Amèn. W ap wè sa Bondye pral fè. W ap wè kote Bondye. Nimewo 2, 3, 4, 3, 4. Mwen ta fè l byen vit wi san pale. 3, 4. Yon gwoup pwofèt te rive lavil Betèl, vin kontre Elize. Yo di l konsa, Ou pa konnen Senyè a pral pran pèp ou a jodi a? Elize reponn yo, Mwen konn sa wi, men ou menm, ou pa bezwen di anyen ankò. Vèsè 4. Apre sa, Eli di Elize, Kounye a, ou mèt rete isit la tande, paske Senyè a te ban m lòd pou m al Jeriko. Men Elize reponn li, Mwen pran ou menm ansanm ak Senyè ki vivan an pou temwen, mwen pap kite ou ale poukont ou. Se konsa, yo pati ansanm pou lavil Jeriko. Amèn. Lapè Bondye avè w. Gen de mo Eli repete la, paske li di li nan twa e li di l la ankò. Maten an m ta renmen w konprann sa m pral di w la, m pa pran anpil tan. M te pale dimanch de vyolans. Se moun ki vyolan k ap rantre nan wayòm syèl la. Depi se yon moun ki te kanpe, k lage, ou fè erè. Lapè Bondye avè w. Depi ou te kòmanse, ou lage, ou fè erè. Se sa k fè m toujou ankouraje legliz. Lè w gen yon bagay k ap fè w mal, gen kran pou di sa k ap fè w mal la, pou w pa lage. Lapè Bondye avè w. Depi w lage, ou nan erè. Depi w dezobeyisan, ou nan erè. Depi w pete koken, ou nan erè. Ou bay ènmi an bò pou l rantre, pou l jwenn ou. Eli se yon enfant de la promesse. Manman Eli, lè Eli fèt, pastè, manman Eli pote Eli nan tanp lan pou konsakre, pou fè sèvis Bondye. Eli ap grandi nan tanp lan. Eli grandi, e Dye pral ba l apèl pwofèt. Li ba li yon pwofèt de Dye. Kote ke Eli kòmanse ap jwenn lagras de Dye, paske li rete nan tanp lan, lapè Bondye avè w. Bon bagay pou jwenn kay Bondye, se lè w rete lakay li. Lapè Bondye avè w. Gon gras w ap jwenn anplis, men lè w rete nan prezans Bondye. E pa lè w ap kouri agoch, kouri adwat, ponpe, o mwen m pa, bon, anlè gon sèvitè kanpe nan figi m ka mwen di konsa, o mwen menm, m pa ke legliz mache, bon m fè legliz lakay mwen. Ou tande sa li di m la non? Li fè legliz lakay li, mande ou fè ofrann tou. M di w gen mizisyen, ou gen batè. Ou konvèti moun? Alò, depi w di gen nonm ki vini, gen moun ki konvèti, m ap dakò avè w. Oh non, e madanm mwen kretyèn, pitit mwen kretyèn, n ap fè l la, paske e otè a di, moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Ou te sèvi, tande la vie Bondye. Jozye di, moi et ma maison, nous servirons. E yo pa konprann kontèks Jozye di la non. Lapè Bondye avè w. Lè Jozye di sa, li di tout li menm, tout sa l ap fè, antouraj li, madanm li, pitit li, legliz li ap sèvi Letènèl. Ministè l, lajan l. A, lè sèvitè a pa reponn, pa ka reponn mwen sa, m di oke, al mande Bondye ankò. E èske sa w di an, se li ba ou l oubyen ou anvi di l? Jiskaprezan m ap tann repons lan. Jiskaprezan m ap tann li, li poko ban mwen. M di wi, m ap tann li. Lè li di mwen li fè legliz la kay li twòp magouyè pou li. Sa fè m di w kòmansman Bondye pa chanje. Se ou k chanje. Il est le même hier, aujourd'hui, éternel. M ka gen pwoblèm avèk yon lidè, m pa gen pwoblèm, m ap rele w m rezoud pwoblèm nan. Pwoblèm pa ka rezoud, nou ka fè yon separasyon, men m pa ènmi w pou sa. Depi gon separasyon fèt, moun nan ènmi w. Ou pa ka di m nan tout legliz ki gen sou tè a pou pa jwenn yon legliz machè ou gon pwoblèm lakay ou. A nan monchè. A pastè, pou n pa jwenn yon kote pou n stop gon pwoblèm lakay moun sa pastè. Gon pwoblèm. Se ou k Akan. Donk, kisa k pase Eli? Eli ap mache avèk Elize. Men premye apèl la, se Eli ki jwenn li. Lè Letènèl pral rele Eli, Labib di m Eli pral moute nan syèl kòm yon fanm tou bouyon. Lè Eli di Elize konsa, M gen pou m ale, il semblerait que mesye k t ap mache avèk Eli yo, Elize yo, yo pase Eli. Elize pa t konnen ke Eli te di li gen pou l ale. 50 pwofèt vin kot Eli, yo di Eli konsa. Vin kot Elize, yo di Elize, mèt ou a gen pou ale wi papa. Eli di, m konn sa deja. Lapè Bondye avè w, m konn sa deja. Ou pa bezwen di m li. M konn sa deja. Lapè Bondye avè w. Bon bagay ou vin di m papa, sa pa ka deranje m non. M konn sa deja. Lapè Bondye avè w. Bon tripotay ou fè sou mwen, sa pa ka deranje m. Lè m konnen se travay ou. Se travay ou fè tripotay. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w legliz. Se travay ou pale moun mal. Si w pale m mal, sa pa ka deranje m. Fò w fè travay ou. Se yon aton ou ye. Lapè Bondye avè w. Fò w fè travay ou. Si w pa fè kòman m ap fè pwogrese? A! Li di non, m pa gen pwoblèm, m konn sa deja. Mesye, legliz, m ap di w sa, youn tan m renmen nan istwa pastè, kote lè Elize di Eli, Kanpe tann mwen la, m ap vini. Eli di, non, papa, kanpe tann ou la. Ki sa k gen la pou m kanpe tann ou an? E jan m te di w sa, papa, mwen renmen tann dimanch la sa vyolan. Si w pa vyolan, papa, w ap pase tout vwa w, alelouya, alelouya, men moman kay ou p ap gen. Men moman moto w p ap gen. Men moman alelouya sèlman w ap gen. W ap gen alelouya, al lopital, alelouya, epi gade, bon m sonje m nan gwoup m gen jepèj, lè n al nan evanjelizasyon, nan legliz, m pa al alelouya sèlman, m al a lajan nan pòch mwen tou. Lapè Bondye avè w. Lè n pran gwoup lan ale nou pote bagay epi kounya la nou chache n chache kòb an 100 peso 100 peso chak kout alelouya fè n la pran 100 peso taw amèn lapè Bondye avè w on kout alelouya on kout 100 peso ou konnen moun sa toujou ap tann kilè n ap tounen ankò pou sa w konn y ap tann non sèlman nou bay alelouya. Epi nou bay lajan. Lapè Bondye avè w legliz. M ap di w sa, pou ta m pran egzanp sa. Gon kote w ye. Gon kote w moun w ap mache. Si w pa kite l kòm zanmi, ou p ap janm pwogrese. A m ap repete l. Gon moun ou gen bò kote w. Si w pa kite l, si w pa detache de li, w ap fèk kare pòv. A, ou kapab konprann? Elize di m, Kisa? Bon, pou tout travay mwen fè devan m la, pou ou pa, ou, m di, bon, sa k pase w la a, Eli? E ou pa vle m wè sa w pral fè a? Ou pa vle m wè, m ap wè. M ap wè. Li di, non, m pa prale. E m pran Bondye kòm temwen. A, sa fò wi. M pran l kòm temwen, kote w prale a, m rale l tou. Mwen kite li vèsè 4 la, li te di m sa, li pran Bondye kòm temwen. Kote w prale la, m prale tou. Legliz, Elize tenas, Elize vyolan. Li di non. Epi Elize rive yon kote, pastè, li di, waw, piske m wè, m wè, m konprann. Epi Eli di Elize, M pa gen pwoblèm. M gen pou m ale. Men avan m ale, lè m gentan di w papa m pral pran m, kisa w vle m fè pou ou? Vèsè a di m, li di konsa, W ap ban m yon pòsyon, tande, tande, li di m w ap ban m yon pòsyon epi double. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Waw, m ap reponn pou ou. M ap ba ou, w ap ban mwen yon pòsyon double. E di, si Elize te pale a lanmè a pou lanmè a fonn, e li di mwen m pa bezwen pale avè l non, m bezwen sèlman fè aksyon. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Li di, si Elize te kanpe ay pou l te di syèl la ouvè, mwen menm m bezwen plis toujou. Li di, ay! Sa w mande m nan fò wi. Li pwisan. M ap ba ou l. Men sèl kondisyon, e pa priye non. Alelouya! E pa t sa non, papa. Alelouya! E pa t sa non li te di l. Ah, pastè, kondisyon pa t di l, ale lopital la, al geri moun mouri, al geri moun nan, non. Kondisyon li te di l, fiske je w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Kondisyon li di, kite je w sou mwen. Lè m prale sou wè m. Lapè Bondye avè w. Lè m prale Èske w gen chans wè? Lè m prale, a! Pastè, Elize di sa pi fasil. M ap kite Jimson. Eli, Eli, Eli ap mache, gen moun mèt ap frape l pa konn ki sou Elize. La yo di avè w. Gade yo mèt ap pale mal, je l sou Elize. La yo di a Eli, la yo di avè w. Madanm vin di yo mèt ap pale w mal, kite je w sou Bondye tande. Ou la ou wè sa m di w lan, yo mèt pa vle wè w, kite je w sou Bondye. Oh! Ah, 50 pwofèt yo la, e yo dèyè Eli, e Eli tou, e Elize pa wè 50 pwofèt yo non, li wè Eli. Avè w dakò wi, frè Dyesè. Gade, frè Dyesè pa wè madanm nan, li wè Bondye. Gon moman k rive, ou bliye madanm, ou bliye pitit, ou wè Bondye. E gon bagay Bondye di l pral fè avè w, ou bezwen rete vyolan. Lè a rive, lè a rive, li rive nan vil Galaad. Lè a rive. E li di Elize, kanpe la. Lè m prale sou mwen, w ap jwenn mwen. Fèmen je w pandan van ap soufle. Fèmen je w. Gon gwo van tou pou yo. K ap pase. Van tou yo ap pase pou l moute a Eli. Malgre yo pote pousyè, je Elize kole la. Pousyè tonbe nan je Elize, je l kole la. Èske gon bagay l ap tann? Avè Bondye avè w. Gon bagay l ap tann. Gon bagay Eli te poze l te mande l la. Se li l ap tann nan. L ap tann tout pòsyon an. Madanm deklare, sa w ap tann nan men Bondye a, pandan van ap soufle, tann li, resevwa l, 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 van an kontinye ap soufle. Amen. Eli pa pè, Elize pa pè, Elize pa pè paske mèt li pale, mèt li te gentan di l ap bay li la, mèt li gentan di l ou pa bezwen pè, anpil moun ap leve kont ou, ou pa bezwen pè, viktwa se pou ou, van ap soufle. Van ap soufle nan legliz la. Van ap soufle nan lajenès. Van ap soufle nan gwoup dam. Amen. Je Elize kole la. E lè van fin soufle. Ay! Ouvri je w kounye a gade m. Gade sa m pral di w la lè van fin soufle, manto a desann. Madanm, deklare nan lavi w ke tout vye pwoblèm ki te nan lavi w, tout vye ipokrizi, se pou yo ale pou manto a desann sou ou. Alelouya. E sa m renmen pastè, lè manto a tonbe, Elize retire pa l la, la parole dit avè l. Elize retire manto pa l la, paske manto pa l la te gen pwoblèm ladan l. Manto pa l la te gen perèz. Manto pa l la, kon li rive anlè, li santi l pa.